Okay. He is a notorious gang leader from Haiti who has orchestrated and committed various acts of violence. Mezanmi, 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 nouvèl la fenk tonbe. Jimmy Cherizier alias Jimmy Cherizier alias Barbecue ta sanble nan gwo cho paske li nan lis FBI kòm moun yo pi bezwen nan moman. Lè m pale de Jimmy Cherizier alias Barbecue, si w se yon Ayisyen, m pa gen dout ke ou konnen de kiyès m ap pale. Siman, lè w tande non sa, ou panse yon non ki fè pè, ou panse yon non ki simen laperèz nan mitan popilasyon an, ou panse a bandi, ou panse a moun k ap fè mal, k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye, k ap boule, k ap pouse moun fè yo kite lakay yo, fè yo pran raje. Ebyen, jodi a, gen yon lòt bagay w ap panse a li. Lè yo pale de Barbecue Jimmy Cherizier, w ap panse ke misye se yon nèg ki chè, li trè chè. Trè chè paske si w mete men sou Barbecue oubyen ou ede FBI mete men sou li, ou gen 5 milyon de dola. Se pa mens afè. Ebyen, se sa nou pral pale de li la jodi a. Nou pral wè kiyès ki Barbecue, poukisa yo bezwen l, ki akizasyon ki gen kont li, kote l soti, kòman l fè rive la, e si yo ta rive met men sou li vre, kisa sa ap vle di pou nou menm pèp, pou nou menm Ayisyen, pou nou menm kominote ki ap viv ann Ayiti sitou. Premye bagay pou nou wè, kiyès ki Barbecue? Kiyès ki Jimmy Cherizier? Misye se, m kwè misye fèt Dèlma, nan Pòtoprens menm. Misye fèt an 1977. E misye te fè pati yonn nan fòs ki pi prestijiez nan peyi a, ki se fòs ki la pou pwoteje e sèvi, ki se lapolis. E misye te pami lè, anfèt, nou ka menm di elit nan polis nasyonal la. E aprè masak ki te vin fèt, m kwè an 2018 nan Lasalin, ke non misye te enplike ladan l, e sa te vin koz yon separasyon antre Barbecue e fòs lapolis. Si n vle gade non, poukisa Barbecue, poukisa yo pa just refere a misye kòm Jimmy Cherizier? Men yo di Jimmy Cherizier alias Barbecue, e Barbecue a se peut-être le nom le plus connu. Kote non sa soti? Gen 2 anekdòt ki bay. Premye anekdòt la, gen moun ki di ke manman misye te konn vann manje, e nan manje yo li te konn vann barbecue. So non Barbecue a tou rete pou misye. Gen lòt moun ki di tou, non Barbecue a eksprime nivo kriminalite misye. Kòman misye se yon nèg ki move lè l kenbe w, li boule w, li boukannen w, barbecue, beng, deng, non Barbecue a rete pou li. Peu importe kote non an soti. Men, tout moun ki ap tande, lè w di barbecue, ou konnen kisa sa vle di. E de la, misye vin ap grandi, misye vin fè G9 e alye. E l ap grandi, li vin yon moun entansyon l, sa l di ke se pou l defann pèp, pou ede etabli sekirite, paske wòl li nan lapolis se te fè sa. E li vin di ke li pral fè ti bagay pa l apa, puiske l pa nan lapolis, li pral mete sekirite pa l li menm, fason l kapab. E misye vin kreye, misye vin ap grandi vrèman. Misye vin gon yon sètèn notoryete, si m ka di l konsa, nan kominote a. Kote misye ap fè konferans de près, jounalis ap tande l, misye ap pale, moun ap tande kisa l vle di. E a yon epòk ou ta menm ka di ke gen moun ki te panse ke misye petèt vle fè yon bagay serye vre. Ane yo ap pase, misye vin ap grandi, fòme tèt ansanm, krim ap fèt, nèg yo ap kidnape moun, y ap vyole moun, y ap tiye moun, y ap koupe tèt moun, y ap koupe men moun, y ap boule moun, y ap mete moun deyò lakay yo pou al viv nan raje, pa menm konn kote yo prale. Li vin deteryore. Se lapèrèz total. Lè w di barbecue, ou wè lapè, ou wè lapèrèz. Se sa moun k ap viv Pòtoprens e ozanviwon ap di w. Lè yo soti, yo pa konnen si y ap antre, paske yo pa konnen ki kote yon gwoup bandi ap vini pou pou pran yo al avè yo, mande yo kòb ke fanmi yo poko janm wè pou lage yo. Yo pa konnen si pandan yo nan lari a, yo pa pran bal, yon katouch mawon rive sou yo. Yo vin twouve yo nan kondisyon y ap viv. Se oubyen ou soti pou chèche yon mwayen pou siviv. Pandan ou fè sa, ou ka tou mouri. Se vrèman yon dilèm. Si w ret lakay ou, grangou ka touye w. E lè w soti pou al dèyè manje, ou pa konn si w ap antre. Ou pa konn si yo p ap touye w, ou pa konn si yo p ap pran w, si yo p ap koupe tèt ou, si yo p ap boule w, yo p ap fè nenpòt ki bagay avè w. Se te sa. Bon, m pa menm di se te sa, se sa li ye aktyèlman an Ayiti. E yonn nan moun ki a la baz de sa, ki yon aktè prensipal nan sa, se Jimmy Cherizier, Barbecue. Mentnan, FBI di, you know what? Mesye sa fè twòp bagay, nou pral met men sou misye. E yo pa sèlman di ke, ok, Barbecue se yon gang, misye gang, apa de gang li ye, apa de tout sa l ap fè an Ayiti. Petèt ou te ka poze kesyon poukisa yo pa t janm fè sa lontan. Ebyen, FBI ou Lèzetazini pa travay konsa. Fò yo gon rezon ki fè yo di ke y ap pran w. Bliye Barbecue se gang, bliye Barbecue ap fè tout sa l ap fè, ap kidnape, fè tout vye bagay l ap fè. Sa se wòl lapolis, se wòl du gouvernement haïtien. Pèp ayisyen an pou aji avè misye. Etazini potko ka antre la. FBI potko ka antre la. Piske yo antre jodi a, 5 milyon dola sou tèt misye, nenpòt moun ki bay li a, y ap pran li. Poukisa? Ki lwa misye kraze? Kisa yo akize l kont li? Men sa yo akize, sa FBI ou pwosekitè la ki se jij Jeanine Pirot, yo akize misye kòm misye kraze, misye dezobeyi lwa ke Ameriken yo te mete. Lwa sa ki sa l ye? Se yon lwa ki anpeche ke gwoup gang sa yo, nèg ame sa yo k ap kraze peyi, k ap fè mal, k ap tiye, k ap fè tout vye bagay yo, ke yo pa gen kenn mwayen de finansman, pa gen kenn moun ki ka finanse moun sa yo, gwoup de moun sa yo an Ayiti. Aparamman, yo gen evidans ke Jimmy Cherizier te gen, alyas Barbecue, te gen moun Ozetazini ki t ap fè labi pou li, ki t ap finanse travay misye ap fè an Ayiti a, ki se fè moun pè, tiye moun, tout bagay. Lè sa rive, piske misye kraze lwa sa, se yon lwa Etazini etabli, then Etazini di, you know what, kounye a nou gen rezon, nou gen bagay nan men nou pou n al pran misye. D'où 5 milyon dola ou ede pran misye, l ap anba kòd. Anpil moun ki ap poze kesyon, kisa sa vle di? Si toutfwa vre, Etazini detèmine pou ta pran misye. Si yo ta rive pran l vre, kisa sa ap vle di pou pèp la? Senp. Ou gen yon bagay an mwens pou enkyete w de li. Paske yonn nan bagay ki si, malgre yo poko pran Barbecue, ou kapab santi pè la lakay li. Paske li gentan soti fè deklarasyon, di nou prè pou nou kolabore, ou konprann, sof ke pa bay manti sou nou, zafè di moun t ap ban nou kòb la, se pa vre, bla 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 bla. Gen pè ki gentan la. M ba w garanti, lòt gwoup nèg yo ki ap fè menm bagay la tou, zanmi l, alye l yo, yo pè tou. Si sa ta rive yo ta mete men sou misye, m panse ke se yon kòmansman ke nou ka wè lapè vre. Se yon kòmansman ke li posib nou ka wè sekirite vre. Paske si misye pa la, ka gon ti amelyorasyon ki fèt. Gen anpil moun k ap fè lòt agiman di, misye pa pwoblèm nan. Si Barbecue pa la jodi a, gon lòt Barbecue k ap monte. Paske se yon sistèm, se peyi a k konsa. Men, m panse se yon kòmansman. Paske omwen, bandi yo ap konnen ke yo ka monte vre, men y ap pase mal. Gen moun ki ka pran yo. An nou espere ke se yon kòmansman. An nou espere ke se yon kòmansman ke ou menm ki ap viv Pòtoprens e ozanviwon, ke yon jou ke pitit ou ka tounen lekòl ankò, ke yon jou manman w ka soti al vann ti manje nan lari a pou debat avè w, ke ou ka soti al fè ti komès ou, ou ka soti al nan ti movie ou al nan ti pwogram ou ankò, ti chanpyona katye. Ann espere ke sa pral pote sa pou nou, sa pral pote sa pou peyi a. De l'autre côté tou, gen anpil moun ki septik, ki di ke se pwopagann k ap fèt, pa gen anyen ki pral fèt vre. Mwen menm m prefere, m chwazi pou m optimis pito, m chwazi kwè ke sèt fwa si gen yon bagay k ap fèt. E sa, m espere byen sur ke se kòmansman. Non pa m se Phanès, show sa se Touche à tout. Nou pale de tout bagay, nenpòt sa k ap fè aktyalite, ka pale de li. Si n pa fò ladan l, nou rele yon moun. E sa w ka fè pou nou se swiv paj la, abòne, epi ban nou like la, kòmante. Si w pa dakò avè m, fè m konnen. Si w dakò avè m, fè m konnen. Epi, n ap chanje sa pou nou chanje e n ap kominike avè w. M pwomèt ou n ap reponn chak grenn moun. E la m panse ke sa k rete pou nou fè se swiv pou nou wè ki kote sa ap rive. Èske y ap rive met men sou Barbecue? Si yo rive met men sou li, èske sa ap pote yon chanjman? Si l pote yon chanjman, èske se yon chanjman ki ap dirab? E m ap la, w ap la. M panse sèl jij nou nan sa se tan. An nou kite tan jije pou nou wè ki kote sa ap mennen nou tout bon. Mèsi tout moun, n ap wè pwochèn fwa pou yon lòt videyo.